kouri nan baryè a. Kiyès ki nan baryè a la? Ban m sòti pou m wè kiyès ki nan baryè a. Fatige ak bagay sa yo menn. M fatige menn. Imajine m sot travay m apye menn. Chak jou m ap ba fanm nan 70 dola pou fè manje. E manzè ap mal jere m menm. Fò m montre manzè jan m kwèd kounya menm. Fò m montre manzè e nèg okay mwen ye menm. Te poze ba mwen, e jan yo di l la, kijan yo di l? Ba di yo, bat fi a pou manje menm. Bon, vwazen ban m di w. E mwen k travay met manje nan kay la. Moun yo te ban m pwoblèm. Ou pa wè ki moun vin piti. E sa m wè la wi. Tèt chaje. Mwen pa de pwoblèm non. Tèt chaje. Nèg la yon nèg rèd li ye pitit. Li pa ka pi kwit vèdi, ou la pi kon ti bouda bagay mwen. Chodyè a pou kite mwen, mwen pou separe monchè, men m grate te m mande wi frè. Fò chanje papa. Ah oh, kilè w chanje ou menm? Chanje monchè. E pa mwen la m tande kay vwazin nan manke touye m pwazon operasyon vèw. Wè poutèt sa m tap ba w grenn byè m pap ba ou pou soumoun, paske w pa di madanm monte w nan loko ba resto m pap ba ou li. E nèg okay wi pitit yo diw. Mwen menm ansanm avèk youn la e humm e pam lap fèm pase. Mezanmi pitit si m te konn e te nèg okay m pa ta pral fouye kòm. Ou pap janm konnen non pitit yo konnen nèg okay gen defo. Ebyen pitit m sanlè kitel wi. Ebyen m paka diw anyen non nan sa. Si w wè l pa bon pou ou, ba l vre. Ebyen m pa ka kite yon nèg ap touye m konsa non. Li genlè bat ou tou. Oh! Lè l pran m se touye wi. Tèt chaje. Mwen, mwen gen youn la. Li ba w 70 dola pou kwit diri kole, sòs pwa, legim epi pou ba l ji. Oh! Konsa yo ye pitit. M sanlè pa kapab avè l mwen menm. M sanlè kite l. M ap kite l. Bonswa. Chak jou se sa w ap fè la. Kisa? Chita zanmi w la bagay sa yo menm. M vini m manje. 70 dola w ap bay pou fè manje a ka fè manje? Epi ou pa gen prensip tou non. Ou wè m la ansanm avèk zanmi m angiz pou parèt pou mande kòman l ye ki kote mwen jwenn zanmi sa. E bay defo pou manje w ap vin fè. Sa m fè pou sa? Bagay w ap mande m ki bò jwenn zanmi sa menm. Epi kòman sa w fè pou sa? Se bagay ki regade w. Ou mete sèvant nan kay la, 70 dola ka fè 10. Nan kabòs la, a ou sa m pral pran. M ta cho 15 dola gaz met ladan. Sòs pwa epi legim. Men m pa konsa mwen menm. Mwen menm, lè m te ka manman m baz, m te konn manje alèz menm. Sa se bagay pa w avèk lè w te ka manman w, lè w te ka manman w ansanm avèk lè w ka fi kounya e pa menm non. Yo, sa e nan liv pa w la li ye wi. Nan liv pa w la menm. 15 dola gaz la, li pa bon non, paske lè w ka ale moun tounen. 200 goud gaz, ou ka ban moun la komisyon, non w pa ban moun la komisyon non men. Nèg sa yo, bagay sa yo, yo vle vòlè lajan moun min, pa bay gaz a komisyon min. Kèt mesye, m pap ka ale pou m tounen min. M ap mal manje tou. E menm sa w bezwen fè? Ou bezwen fè yon fen ansanm avè m? Pou zanmi m pa ka vin wè m? Kòman menm? Ou men gwòsè w nan kay la menn epi gad ti men m gade m, gade m. Hehe. Enben kisa w vle m fè pou ou? Men m gon plan menm. Kòm e pòt la twò gwo tou menm, m ap diminye nan pòt la menm. Yon ti menm tou m gen m mete w deyò tou menm. Ou mete m deyò ki bò m prale? Gason pa konn gen kay. Gason pa konn gen kay, men sa ekri nan liv nèg okay la tande. Serye? E nèg okay ou m ta ye vrèman. Kòman? M fyè. Ou fyè pou nèg okay? E madam, m te bouch ou la madam. Li pa gen prensip menm non pitit, li pa gen prensip menm. Maledve pase sa pa konnen. Defo pou manje a se l fè. Madam, sa e. Lakay ou m te konn vini, m pap vin lakay ou ankò m ale. Sa bon, la m ap fè plis ekonomi kounya. Wa renmen vini ankò. Men kisa w ap fè ekonomi an? A 60 dola m ap ba w chak jou yo. Fè kon aprè w ap fout 60, w ap kite 10. Ti boy. Nèg atè a nèg poze. Pase menm bò lè. Nou tann ba wè. Epi nou vini sot Pòtoprens e ti zanno, ti bagay, bout kòk k ap pull up. Ah bon, eh, kòman ti fanm nan ye, ti bagay. M pa ka fè manje, mwen pa fè wonn pòt 70 dola, èske 70 dola ka al nan mache? Prale baz. Mwen prale. Ba bon, ba bon semèn nan la baz. Ba bon semèn nan. Nèg okay. Ou pral lakay ou, pa ba w semèn nan non. Wè. W ap jwenn yon lòt ki pi di pase m. 70 dola. Lontan je m te fèmen, kounye a je m ouvri kounye a. M pa pran 70 dola nan men pèsonn. Ou pa pral anyen la, wè. Ou pa pral anyen nan kay la la baz. Wè, w ap jis pran valiz ou, wè, epi li tache kèk lòt nèf pou ou, m ap tou kenbe yo tou. Ah bon, ou serye? Wi. Nèg Okay. Sa w pral fè avè l? Manman m la, wi. Manman w la? M pa gen menm staj ansanm avèk manman w. Men l ap fèmen yo. Dakò. Paske, bon, m ba l 30, li pa pran. Bon, m ba l, li pa pran konbyen? E nèg Okay ki la, wi, frè? Kounye a la m te Pòtoprens, m desann bò isit la la, m wè bagay yo chanje. Tandiske lò Pòtoprens nèg yo etire bagay. Kounye a si m pa t gen sou mwen m t ap mouri. Men bò isi a la m pa jwenn moun pou fè manje mwen, fò m ta jete. Pa bon menm, pa bon baz. Pa te konn ap vann la, y ap achte 30 dola Okay baz. Depi se yon ap achte li papa. Kyèt. Kilè pou m vini man? M ap konte tout sa m ap fè e pou m jere kò m. Shit. Kounye a m kite manman m lòt bò a la, m kòman m pral fè al dèyè l toujou, e m annafè avèk nèg yo. Nan peyi menm, travay pa gen anyen menm, lajounen w la menm, ou pa ka fè anyen, ou pa ka moute, ou pa ka desann menm, nan peyi tout bal tout kote papa. Degaje kanmenm m retire kò m nan vye peyi sa. Ay peyi sa pa itil moun anyen la. Vye peyi menm pa menm bon. Lajounen se kouri moute kouri desann, se lajan w fè a e li w manje, ou ka prepare avni w a. Yo vin a zanmi l, vin ban li nan kay la. 70 la m ap ba fanm nan chak jou, 70 dola wi menn. Pito m ret kay manman m pito m fini menn. Ti bòs! Ti bòs! Men mwen bòs la. Tcheke 10 la pou mwen la. 10 la? Wi, paske m ap bezwen l la. Men ok. Sa ap di. Nèg Okay la panse lè l vini l pral jwenn manje. Mwen m ap tou plen vant mwen la, poko ba l resto. Lè l panse l pral jwenn manje, l ap chire a 70 dola la. Lè l vini, l ap jwenn li sou tab la. Men ni bòs la. Oh! Wè nèg la dèyè, se sa sa? Wè nèg la nan yon dri bòt ban mwen, nèg la pote yon vye bagay ban mwen, sa m fè? Men pa touye la bòs la. Nèg sòt, se sa menm, yo, m ap voye w ale, papa. Ah, bòs la, poukisa ou bliye di m ale? Poukisa ou bliye di m sa? Pa ka voye w ale, depi se pou nan garaj la la. Bon jou pou m aprann bòs la. Al dèyè dri la ban m, al dèyè dri la ban m. Men pou m pa wè sa w voye atè a bòs la. Dri, al dèyè dri ban m. Sòt. Li pral jwenn yon kras manje pou l manje. M ap fè l kite move mès. Lè l vini, m panse l pral joure wi, men m p ap okipe. M ap manje pou vant mwen plen epi pou m al lakay mwen pou m al dòmi. Anfòm? Men mwen w ap paralize la. Pa gen anyen anndan. Sa w te fè? Oh! Aprè m ba w 100 goud pou fè manje ou pa fè anyen. Aprè swa m te tape yo. Men ou pa wont. Poukisa pou m wont lan cheri? Ou pa wont ou di ban m 100 goud pou fè manje, ou pa fè anyen. 100 goud la m ba ou a cheri, pou nwit se pou semèn wi. Lave tout bagay wi. Men ni pa sa. Bon, manman! Yo, sa, bon. Depi te sèk ou nan garaj la, kounya pou m ta voye w dèyè dri, e sa pou ta pran pou m di pote ban mwen? Hein, bòs la, pa yon 10 li ye, ou pa kote 10 sa make la? 10. Bon, dènye jou nan garaj la, ou mèt tou fè ti pakèt ou tou ale. Oh, bòs la, poukisa, bòs la? Tou ale. Hein, bòs la, yo pou mete m chita pou aprann mwen kote kle a ye. Tou ale. Pa fè bòn. Wè, avan yè swa m te tape w. M pa ka fè bòn. Ok, ou pa ka fè bòn mwen. Men, sa w vle fè la menm? Sa m vle fè? Ou prale. Mwen prale? Kay sa kiyès ki mèt li? Sa e nan ou menm. Mwen, nan mwen menm? Wi. Ebyen ou prale, wè aprè swa m te tape w pou ti graten? Kouman mwen prale a? Ok. Ebyen, e manman w te konn kouche a? Wè avan w te bat mwen. M pa t al nan komisarya pou ou. E paske m renmen w wi. M pa t ale pou ou. M pa t ale m te fon bagay.